Bonjour, bonsoir à toutes et à tous. Content d'être avec vous. Vous êtes sur votre chaîne préférée et c'est l'heure d'une nouvelle émission. M ap pataje yon voice ansanm avèk nou ki nan yon videyo epi nou menm n ap konprann rapid vit sa k pase a. Le coup, et le coup, et le quel. Alouette, alouette, gentil alouette, alouette, je te plumerai, je te plumerai la tête, je te plumerai le cou, et le nez, et les yeux, et les yeux. Alouette, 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 alouette. Ou menm ki fin tande voice sa, kisa w tande paske c'est un peu difficile de poster la vidéo, bagay sovaj nèt k ap regle nan videyo sila, se sa k fè nou pa poste l e nou menm nou pèmèt ou tande. Ebyen se yon fanm e ki li menm kouche atè plat, mare 2 bra dè do, epi gen yon chèf de gang ki avèk yon bizbòl nan men l. Alò se pa nan gwo chèf de gang yo, se nan yon baz. Epi misye ap mete bizbòl. Dam nan li menm, li gen yon koulè ki vin fonse. Sa k fè koulè a vin fonse se paske kote l ap pran baton yo, gen yon mak ki kaye tou wouj ki prè pou eklate e pou san anvayi. Une femme allongée par terre, 2 bra dèyè do, epi nèg ap mete bizbòl. Ou gen lenpresyon ke tretman yo enflije ak fanm sila a, li pa diferan de tretman yo enflije ak kèlkeswa moun nan, gason, anfèt. Paske dèfwa m konn ap gade, gon seri de nèg la yo kenbe, nèg ki parese, nèg yo voye nan bò a la ki pa vle al batay, yo kenbe yo y ap ba yo bizbòl. Ebyen pa gen diferans. Epi w wè e tande kòmsi nèg k ap bay baton, nèg k ap filme yo pran plezi yo pou yo di wi baton k ap tonbe. Poukisa souple? Ebyen enfòmasyon ta fè kwè ke dam sa a li avèk yon bandi, genlè l al jwe move kou sou bandi an. Epi sa w tande a, se konsa yo pase manzè kabès. Mwen raple ke konfrè nan Medya Pam TV, li te fè yon emisyon sou dosye sila, kote dam sa li menm, li pase plizyè baz. Men se pa sa le pwoblèm. Le pwoblèm se ke gen yon fanm yo mare. Yo mete atè, epi y ap bay baton. Men, si w al gade foto l, lòt foto orijinal, ebyen, w ap wè, manzè gen ti tatou sou li, ti lesli nan tèt li, bèl ti vizaj. Men pa la swit, ou ta kapab di se yon manje gate. Paske, ann imajine yon fanm ki avèk yon nèg, ou konnen se yon gangstè. Si w kite l w al trip ak yon lòt gangstè, pa gen ankenn pwoblèm paske ou deja nan move liy. Men si pandan w avèk gangstè sa, ou al avèk yon lòt gangstè, ensi de swit, san ke w pa kite avèk li, ebyen, se ou k chache baton an. Gen yon foto akonpanye de yon pòst ki di, Bèl ti demwazèl sa, n ap gade la, sot pase yon move moman, tèlman li pran baton nan men mennaj li, ki se yon bandi. Yo mete l kouche, yo kenbe 2 men l 2 pye l, epi y ap bat li ak yon baton bizbòl. Bandi yo imilye l, maltrete l. Videyo a vrèman chokan. Nou swete medam ki madan bandi yo oubyen ki te gen lide vin madan bandi panse ak vi yo. N ap gen menm tretman ak bèl ti demwazèl sila. Wi m dakò, gen yon seri de fi la ki konprann ke imedyatman l renmen avèk yon chèf de gang, li fè pati yon baz, li plen pouvwa. Men atansyon, lè y ap pase a laksyon kont ou tou, ou vin parèt trè vilnerab. Mwen wè videyo a, e m di, humm, ebyen dam sa li menm, si l pa mouri aprè kal sa, ebyen fòk li pran anpil swen paske videyo m ap gade la ki dire 35 a 36 segond konsa, ebyen videyo sa li vrèman kriyèl paske nèg yo ap mete baton san reflechi. Nan next emisyon nou pral fon kout pye nan Mirbalè e paske sitiyasyon an li konplike la pou yon seri de moun. E moun yo vin wè vrè vizaj leta. E leta gen 3 vizaj. Ok? Yon vizaj yo vann pou moun serye. Sa vle di n ap pale de leta, n ap pale de otorite yo. Anpil nan yo. On vizaj ki di w, a sa se moun serye, moun k ap panse pou pèp. Moun ki vle pèp tounen lakay yo lè bandi mete yo deyò. Sa se vizaj ke yo vann ou an. Yo kanpe nan yon lojik kòmsi pretann ke yo se bon moun. Dezyèm vizaj, gon vizaj kote ke leta li menm se koripsyon total la. Epi gon lòt vizaj, vizaj ki di l ap met lòd la, men a vouloir mettre un peu d'ordre de manière désordonnée, Kounye a ou wè leta li antre nan yon lojik konplisite. Anpil moun pral konprann tou senpleman ke gen yon pakèt moun ki deyò, se pa lanmò 100 jou ki è le pwoblèm, se pa Jeff Canaan ki è le pwoblèm. Konsènan dosye Mibalè a, nou gen lenpresyon, e mwen menm mwen gen lenpresyon, Si ta gen yon lojik pou antre nan lapè tout bon vre, e ke genyen sèten pati ki ta antre an pou pale avèk Jeff Canaran e Lanmò 100 jou, nou gen lenpresyon t ap gen lòt gwoup ki opoze o pwen ke sa ta kapab rive nan yon lojik gè total, pwovokasyon a lankontr dè bandi zame pou kapab teni komin sa an otaj par la gè. Osi senpl ke sa. Alò nou pral fè le pwen sou manifestasyon mach pasifik ki òganize jounen 22 a. Men lapolis pase a laksyon, li kraze l plat. An nou rete nan Pòtoprens kote ke nou pral pale de vyolans ki entansifye antre Site Solèy, Lasalin, Waf Jeremi epi Gran Ri. Sitiyasyon sekiritè li nan peyi Dayiti deteryore nan plizyè katye nan santrevil Pòtoprens. Divès enfòmasyon ki ap sikile sou rezo a depi plizyè jou fè eta afwontman ame nan zòn tankou stasyon Gonayiv, stasyon Ench, Waf Jeremi, Boulva Lasalin, Fò Dimanch, epi tou mache Pist. Selon plizyè temwanyaj rekeyi sur plas, divès sektè yo menm aktyèlman parèt kòm zòn danjre nan kapital la. Abitan yo denonse yon rekrudesans echanj de tir, deplasman fòse popilasyon an epi tou difikilte pou kapab sikile libreman. Divès enfòmasyon fè kwè ke genyen 2 moun ki ta pèdi lavi yo pa bal nan stasyon Gonayiv le samdi 20 jwen. Kondisyon sekiritè la, li ta anpeche tou pwòch yo rekipere kò moun sa yo pou kapab swa ale avèk yo lopital oubyen nan mòg. Gwoup ame yo kontinye ranfòse pozisyon yo nan plizyè pwen estratejik. Gen anpil zòn la ki vrèman sible. Gen zòn Fò Dimanch, Chansrèl, wout pou ale nan Site Militè la. Gen divès enstalasyon ki limite konsiderableman sikilasyon nan plizyè aks woutye notaman ozabò de ansyen mache Ti Tony, zòn Chodekosa. Daprè divès enfòmasyon ki releye pa divès abitan, afwontman yo ta lye ak yon batay enfliyans antre gwoup ame pou kapab kontwole zòn Varreux, konsidere kòm yon pòl ekonomik majè nan rejyon metwopolitèn nan. Akote tèminal Varreux, genyen plizyè lòt antrepriz enpòtan nèg yo bezwen pran. Afwontman yo kontinye genyen gwo konsekans sou popilasyon sivil la. Anpil moun k ap viv nan zòn yo oblije kite espas y ap viv akòz vyolans sa yo, tandike moun ap mouri pa pil e pa pakèt nan divès katye ki touche. Nouvèl flanbe vyolans sila mete yon lòt fwa an evidans difikilte otorite yo pou repran kontwòl plizyè zòn estratejik nan santrevil Pòtoprens, malgre divès operasyon sekirite ki mennen nan dènye mwa sa yo, gwoup ame yo toujou kontinye kontwole divès zòn nan kapital peyi Dayiti. Gen yon pòs la a, li konsène Jimmy Cherizier, Barbecue. Pòs la di nan zafè batay ki genyen jounen jodi a ant Waf Jeremi, ke chèf gang Mikanò ap dirije, epi Belekou, ke chèf gang Bendji ap dirije, moun nan di ekri sa m di nou an, Barbecue pa lontan mouri. Rezon. Colson ki se dezyèm chèf gang nan baz Babekyou a, ki se youn nan nèg ki ta dwe ranplase l si l ta mouri, eben, misye ta deside elimine Babekyou li menm, paske Babekyou pa vle goumen ak Mikanò pou Belekou. Fòk mwen di nou, Kòlsonn pi frajil toujou ke Babekyou. Misye pa vle wè Mikanò ak je e li se bon zanmi Bendji ki se chèf gang Belekou a. Rete branche epi TT. Eske se un poste de Theriel Thelus? Men eske pòs sa tou se yon sòt de vakam pou kapab gaye batay la la nèt o nivo de Site Solèy? Paske menm lè nou konnen Barbecue son nèg ki petèt ka pa kwè nan vakam, men l ap rete pridan. Paske deja son moun ki vin pridan nan dènye moman sa yo. Se sa k fè w wè li pa t tèlman foure bouch li nan batay yo. Si l t ap foure bouch li nan batay, batay Laplèn nan, nèg yo t ap gentan jwenn yon antant sou li. Batay ki deklannche la a, nan zòn pa l la dirèkteman, anba bouch li a, ebyen l t ap gentan mande nèg yo pou fè yon lapè. Men, vi li, li enpòtan. E nou gen lenpresyon ke Barbecue ap jwe pou kapab fè de twa lane ankò sou latè. Donk, afè pwoblèm gè, nèg bezwen jwenn antant, sa se afè ki gade yo. Lòt dosye nan kad emisyon sila genyen Augustin Saint-Cloud ki entwonize Wa Ati Nasyonal nan kad yon seremoni istorik. Nan yon atmosfè ki make pa solanite, respè tradisyon epi yon pòte senbolik, Wa Senklou li ofisyèlman rive nan ran Wa Ati Nasyonal nan kad yon seremoni ki fèt nan La Réserve Restaurant nan Petyonvil. Evenman sila a ki reyini plizyè aktè nan mond vodou a se yon etap enpòtan nan pwosesis òganizasyon epi tou estriktirasyon vodou ayisyen kontanporen an. Seremoni sa a dewoule an prezans plizyè pèsonalite enfliyant nan milye kiltirèl ak espirityèl la, epi tou reprezantan enstitisyonèl pami yo, direktè ministè afè etranjè lan, ki li menm onore evenman sila a pandan li pote apui ofisyèl li ak nominasyon Wa Senklou. Rekonesans enstitisyonèl sila a, li konfere ak yon entwonizasyon yon dimansyon patikilyè, sa ki tradui volonte, ankadreman epi tou valorizasyon tradisyon espirityèl nasyonal. Nan entèvansyon li, reprezantan ministeryèl la salye demach ki vize ranfòse òganizasyon entèn estrikti vodou epi tou ankouraje yon lidèchip federatè ki kapab bay jarèt ak koezyon epi dyalòg antre diferant konpozant nan sektè sila. Entwonizasyon sila li rann posib gras ak enplikasyon aktiv plizyè òganizasyon nan vodou ayisyen an. Patisipasyon sila yo reflete yon volonte pataje epi tou pou kapab ranfòse koezyon nan kominote vodou a pou depase divèjans entèn. Dinamik sila enskri nan yon demach ki vize bay jarèt ak yon òganizasyon pi striktire nan sektè sila epi tou konsolide rekonesans vodou kòm yon pilye patrimwàn kiltirèl ayisyen. Frèchman entwonize, Mesye Saint-Cloud pwononse yon diskou kote ke li montre li pral asime responsabilite l. Li ensiste sou nesesite pou ranfòse inite, pwomouvwa respè mityèl ant diferan tandans vodou epi tou travay pou kapab transmèt valè ansestral ak jenerasyon k ap vini la yo. E pou lasuit nou pral tande reyaksyon ak analiz diplomat Antoine Pierre Louis sou akò Etazini ansanm avèk peyi Iran. Bon, e premye bagay, mo yo gen siyifikasyon yo. An nou di o nivo teknik poko gen akò. Men kisa k gen? Poko gen akò, ok. Poko gen akò. Ok? E de pati yo rele sa yo jwenn nan yon memorandum d'entente. An anglè yo rele l d'entente. Vwala, an fransè. An anglè yo rele l Memorandum of Understanding. Ok? Donk, son memorandum d'entente kote ke li genyen ladan li de aksyon ke chak pati yo ta sipoze fè. Nou pral nan sa nan yon ti moman, men ann nou eseye ede moun yo konprann. Alò, memorandum d'entente lan, li la pou 60 jou. Kounye a, pandan 60 jou sa yo, pa egzanp, Lèzetazini ap leve blokis naval li a, ok, ke l te mete kont navir iranyen ki dwe, ki vle sikile pou vann petwòl. Ok. An revanch, an retou, Iran ap ouvri detwa d'Ormuz la. L ap di ki kote min yo ye pou yo retire min yo. Iran ap gen dwa pou l itilize 12 milya de dola ke Lèzetazini te jele dan dè kont ke Iran genyen nan rejyon an e osi Ozetazini. Ok, ok. E Iran ap kapab, e apre 60 jou a, lè yo vin jwenn yon akò, sètadi memorandum of, memorandum d'entente lan di kisa yo dakò kounye a, e youn nan bagay li di yo, li di ke yè vandredi, 2 pati yo te sipoze kòmanse diskite an Swis e y ap gen yon akò ke yo ta kapab jwenn pandan 60 jou sa a. E vwala. Donk se nan 60 jou a yo pral tante jwenn yon akò. Bon, mentnan, l ap ekstrèmman difisil pou sa fèt dan la mezi ou e akò ke administrasyon Obama a te siyen avèk Iran an, ok, li te pran 18 mwa pou yo fè sa. 18 mwa ap diskite pou yo jwenn sa. Ok, Iran pa yon peyi ou ka enpoze l anyen, sitou ke, toutafè, li vin demontre ke nan gè asimetrik la, ke li gen dè zatou estratejik e ke yon pwisans de katriyèm ran kenbe Lèzetazini e Izrayèl nan yon sitiyasyon de, kouman m te ka di sa, kote bagay la, youn nan de pati yo pa gen viktwa, byen ke o nivo taktik Iran sibi anpil, men l fè anpil dega tou. Li fè Lèzetazini e Izrayèl konprann ke yo pa ka kraze rejim ki la depi 47 an. Rejim nan toujou gen misil li, li toujou gen uranium anrichi l, li toujou gen dwòn li, li toujou genyen aks de rezistans lan, tankou Hezbollah, tankou Jihad Islamik, tou sa. Mentnan, sa, sitiyasyon an difisil paske pandan nou nan estidyo a la, n ap pale a, Iran di li refèmen detwa d'Ormuz la. Pandan w ap pale la a, ok, m t ap prepare. Pandan maten an menm. Maten an menm. Pandan w ap fè emisyon an. Ou pa konnen paske w ap fè emisyon an, ou pa konnen. Ah, flash d'information. Flash d'information. Wi, pwofesè Nerilus pa konnen paske l ap fè enfòmasyon an. Nan moman an menm. Iran anonse ke l fèmen l. Li fèmen l, men poukisa l fèmen l? Apati de yè aprè midi, Izrayèl, alò youn nan aspè memorandòm dantant lan se ke Izrayèl dwe sispann lagè l ap fè o Liban kont Hezbollah. Paske Hezbollah te atake Izrayèl an reprezay paske Izrayèl te touye gid espirityèl la epi l ap bonbade Iran. Donk, byen antandi, ou konnen lè w atake Izrayèl, ou konn sa k pase. Izrayèl p ap jwe avè w. Non. Donk, yè, Hezbollah touye avèk yon dwòn 4 sòlda izrayelyen. Bon, ou konn sa k pase pa lasuit. Izrayèl ouvè. Donk, Iran di Lèzetazini te gen obligasyon pou l te fè Izrayèl sispann atake Liban. Moun ap mouri, donk se yon vyolasyon memorandòm dantant lan. Donk, maten an la a, Iran di, de twa, bon, ok, gon lòt bagay m te sipoze di. Le 19, yè, Iran anonse ke li mete an plas sa l rele lotorite, ok, du détroit du Golfe Persique. Otorite sa a, li la pou li kolekte frè de sekirite, ok, de sirte, de sèvis anviwònmanto e dasirans iranyèn sou tout navir k ap pase nan detwa a. Men, li di nan depèch ke li te anonse sou rezo sosyal la, li di, N ap sispann mezi sa yo pandan 60 jou, sètadi pandan 60 jou ke y ap negosye pou yo jwenn yon akò a. Ok? Donk, jodi a, Iran di bon, nou pral pi lwen, nou fèmen detwa a, paske Lèzetazini vyole memorandòm dantant lan, paske Izrayèl kontinye ap atake Liban. Donk, sepandan, yo dakò ke fòk negosyasyon yo te sipoze kòmanse yè la an Swis la kòmanse, e an debi de semèn k ap vin la a, vis prezidan Etazini an avèk negosyatè iranyen yo ta sipoze ale ale Jenèv pou yo kontinye diskisyon, pou yo ta jwenn yon akò de pè ki ta sipoze dans les 60 jours, et à partir de la signature du mémorandum d'entente ki te fèt mèkredi pandan prezidan Trump te an Frans, a Evian-les-Bains, nan somè G7 la, prezidan Trump siyen elektwonikman memorandum d'entente lan, anpi Iran fè sa tou. Donk 60 jou a kòmanse apati de 17 jen an. Donk se la nou ye jodi a, e ban m di pandan m ap pale avè w la a, pri petwòl la la a diminye nètman, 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 li prèske. Konbyen li ye pou maten an? M pral di w kounya la a. A 10 dola prè. Li prèske nan pri l te ye a 10 dola prè. Li 10 dola de plis ke l te ye le 28 fevriye, lè Izrayèl avèk Lèzetazini ta kòmanse atake Iran. Pandan m ap pale avè w la a, ok. Ban m rafrechi ekran an. Ban m rafrechi ekran an. Wi, ou mèt gade l pou nou. Donk la, m rafrechi ekran an. Verite, ba se sa se enfòmasyon an tan reyèl ke n ap ba w la nan moman an la sou kesyon sa avèk diplomat Pierre Antoine Louis pou n gade kisa dosye a ye nan moman n ap pale a la nou sot tande l anons lan fèt enben Iran deside refèmen ankò pou Neriluis. Wi, se sa m di w se yon la lakò è vrèman ensèten se yon pwosesis dantant. An fèt se pa menm yon akò jan n ap di l la. Ou wè gon diferans ant yon memorandum d'entente e yon akò. Wi, wi, m ap pale dakò a, mwen di akò a vrèman ensèten pou nou ta rive dakò fas a desizyon sa yo. Bagay la pa klè. Wi, paske gon pwoblèm de konfyans ki pa etabli, ou konprann? E paske Iranyen yo panse ke Trump se yon moun, jan w wè prezidan Trump lan, prezidan Trump, prezidan Trump di yon bagay kounye a, nan 2 zè tan l di w lòt bagay, donk moun yo pa reyèlman, li pa klè. Alò, pandan m ap pale avè w la kounye a, m rafrechi ekran an, Endèks ameriken an, ke yo rele WTI, West Texas Index, sètadi endèks de l'Ouest du Texas Ozetazini, endèks ameriken an, pri baril brit la, brit, se pa petwòl rafine, brit, 76 dola 54 santim. 76 dola 54 santim. Wi. Mentnan. Bon bese a wi la. Bon bese. Endèks, ok. Bon, e jou 28 fevriye a, lè atak la, li te 64 dola. Kounye a la, endèks entènasyonal la, ke yo rele Brent, BRENT, crude. Donk, kri Brent lan, ok, ki kontwole sur le marché de Londres, li a 80 dola 57 santim. Toujou gon eka ant 2 endèks sa yo. Ou konprann? Pafwa yo konvèje, men toujou gon eka de 4, 5, 6, you know, 7, 8 dola ant WTI a e Brent lan. Donk, kounye a pandan m ap pale avè w la, yon baril petwòl, selon ke w achte l Ozetazini, selon ke w achte l sur le marché international de pétrole brut, de futur, futur brut, li ant 76 dola 54 e 80 dola 57. Ok? Donk, se pri a la a. Donk, si sitiyasyon an kontinye kote 2 pati yo, malgre ti difikilte ki genyen, paske youn nan pwoblèm majè yo, Izrayèl aksepte ke Lèzetazini ap negosye, Izrayèl konprann, paske 80 pousan minisyon avèk zam li itilize pandan gè la, se Ozetazini li soti. Izrayèl konprann ke li gon depandans relativ dèzetazini, menm kan li pa janm pèmèt okenn peyi deside dè kesyon de sekirite nasyonal li. Men gon reyalite, Izrayèl dakò ke Lèzetazini negosye, men Izrayèl gon gen 2 pwoblèm avèk antant ki jwenn nan. Premye pwoblèm nan, se ke Izrayèl di Hezbollah kontinye pran dè zaksyon, yè l pèdi 4 sòlda, e Iran pa reyèlman kontwole Hezbollah. Li menm li pa t nan sal chita ap negosye, men l ap pèdi sòlda. Donk depi l pèdi sòlda, depi gen yon bal ki tire sou le teritwa izrayelyen, l ap kontinye goumen. Donk li panse ke Prezidan Trump, Lèzetazini pa t teni kont de enterè Izrayèl nan bagay la. Mentnan, dezyèm gwo pwoblèm Izrayèl genyen, kesyon ki pral diskite a, ki youn nan kesyon, gwo, gwo kesyon ki an sispan yo, se kesyon nikleyè la. Izrayèl pa ka aksepte ke Iran ta ka janm genyen yon zam nikleyè paske Izrayèl panse si Iran gen yon zam nikleyè, pral gen yon konfwontasyon nikleyè ant lè 2 peyi. Donk, Izrayèl pa kontan ditou e ke Lèzetazini aksepte dispozisyon sa a. Men, Iranyen yo eksplike ke jan yo te toujou di l la, gon fatwa Ayatollah Ruhollah Khomeini, predesesè Khamenei ki mouri a, te di ke Iran p ap janm gen yon zam nikleyè. Bon, se yon bagay mesye a di, men li pa janm ekri okenn kote. Li pa fè pati de yon akò, li pa reyèlman kanpe sou anyen, men an prensip, Iran di li pa vle gen yon zam nikleyè. Izrayèl pa kwè, Lèzetazini pa kwè, e peyi Gòlf yo, ki peyi arab yo, yo pa kwè non pli. Donk kesyon sa a pral ekstrèmman difisil pou mete w dakò sou li nan lè 60 jou, sa w pral fè avèk iranyòm ke Iran anrichi deja a 60 pousan an, si yo anrichi l a 30 pousan ankò, ki fè 90 y ap ka pwodui zam nikleyè, sa k pral pase? E m pa kwè Izrayèl e Lèzetazini ap ka dakò sou pwen sa a. Mentnan, Trump ta renmen genyen yon dispozisyon ki pi favorab ke sa Obama te jwenn nan nan akò ki rele JCPOA a. E Iranyen yo, yo konprann ke yo te jwenn yon akò avèk Obama, siksesè Obama a vini, misye annik monte, li denonse l. Mentnan, ki garanti Lèzetazini pral bay si yo jwenn yon akò dan lè 60 jou? Donk sa, li vrèman, vrèman difisil. Men, antant, memorandòm dantant yo jwenn nan di, si yo pa ta dakò nan 60 jou k ap vini an, yo ka pwolonje, oke, pwowoje, si w vle an bon fransè, memorandòm dantant lan. Yo ka fè sa. Men, ou dwe konprann ke Iranyen yo, ki anvan atak la, sa yo fèt, gè la fèt la, yo pa t gen okenn dispozisyon pou yo te kontwole detwa a. Paske w wè, le dwa entènasyonal pa pèmèt Iran oubyen nenpòt lòt peyi ki kontwole antre yon kou do. E lè nou di kou do, Roben Selfort, fò nou distenge yon kou do kankou le detwa d'Ormuz ki natirèl de yon kanal ki pa natirèl. Le canal de Suez et le canal de Panama appartiennent à l'Égypte et au Panama exclusivement. Paske se sou teritwa yo yo kreze l. Ok, ok. Men detwa d'Ormuz la, Iran, Oman avèk lòt peyi, ok, riveren yo, yo pa ka posede l. Se yon kou do entènasyonal li ye. Donk youn nan peyi sa yo pa ka pretann ke detwa a se pou yo li ye, pou yo fè sa yo vle avè l. Ò ke men gè la fè ke jodi a Iran bloke detwa a, li mine li, li di li etabli yon otorite ki pral fè moun peye pou pase nan detwa a. Sa a se yon bagay ki pa gen moun o nivo entènasyonal k ap aksepte l. E gen yon presedan nan yon detwa ki rele le détroit de Dardanelles, D-A-R-D-A-N-E 2 L-E-S. Detwa sa a, se Turquie ki kontwole l. La Turquie. Wi, li o nò di Gòlf Pèsik. Si w kontinye, ok, si w sot ann Iran, ou monte o nò, ou pral Turquie. Kote Turquie avèk Grèce, ok, pataje teritwa la, ki lamè ki rele lamè Aje a, A-G-E, aksan egi, E muet. La, gon detwa ki rantre nan lamè Nwa. Donk, detwa sa an 1936, gon akò ki te jwenn kijan y ap jere detwa a. Kòm detwa a se sou teritwa Turquie ke l pase pou l fòme, Turquie te gen dè prerogativ, men se pa dè prerogativ ki ba l otorite pou l kontwole detwa a. Gon rejim entènasyonal ki di kijan peyi riveren yo ka fè pou yo rantre nan detwa pou yo ale, epi rejim nan di tou kijan lòt peyi ki pa riveren yo, pa egzanp Lèzetazini ki ta renmen rantre nan detwa a, kijan l ka fè sa? Gen menm gen pwovizyon kijan yon navir de gè ka antre. Gen moun ki panse ke sa a se yon presedan ki etabli an 1936, e m ap raple moun yo ankò detwa a rele le détroit de Dardanelles. E akò a se an 1936, gen moun ki panse ke yo te ka itilize presedan sa a pou yo jwenn yon fòmil ki pou regle le problème du détroit d'Ormuz, kote Iran jodi a di se li menm ki sèl kòk chante, l ap mete yon rejim kote pou lòt peyi yo peye pou 20 pousan petwòl mondyal la ki pase ladann nan, pou grann pati de gaz natirèl la tou k pase ladann nan, angrè ki pase ladann nan, pwodui famasetik ki pase ladann yo, gaz ki rele elyòm ki pase ladann nan. Iran di kounye a transpòtè yo fò w peye. Donk, si bagay sa a ta rete, ou te ka kareman di ke Iran genyen lagè la, piske anvan gè la pa t gen bagay sa a. Donk, se youn nan kesyon ki pral ekstrèmman difisil pou moun yo mete yo dakò sou li pandan 60 jou. Li konplike. Wi, lè yo pral negosye sou akò a. Donk, jodi a, pandan n ap pale a, se la nou ye. Prezidan Trump on ti jan dezespere paske Prezidan Trump bezwen akò sa a nan 60 jou a. Ah, misye trè dezespere. Toutafè, paske li vle pou lagè la fini. Ou wè, e eleksyon ap rive sou li. Wi. Nan 6 mwa sipoze, pa menm 6 mwa ankò, 5 mwa e kèlke jou, premye madi 2 novanm, sipoze gen dè eleksyon demi manda ke tipikman le pati di prezidan o pouvwa ta sipoze pèdi nan omwen youn nan 2 chanm yo. E si Trump ta pèdi nan chanm dè reprezantan an, anpil lòbèy ou wè prezidan Trump ap fè la, li pap ka fè yo ankò, paske demokrat yo t ap menase pou yo destitiye l. La gen gwo danje. Toutafè. Donk, Prezidan Trump ta renmen, ou konprann, bon, li, ok, memorandòm dantant lan, e, Iran, jan w wè l di maten an, l fèmen detwa, l pa fè sa ankò, yo, moun yo kontinye y ap negosye, nan 60 jou a, yo jwenn yon akò definitif, epi 2 pati yo prale. Alò, sa nou dwe di, epi m ap fini, amwen ke w gen kesyon, e Ozetazini, an Izrayèl, gen anpil kritik sou konteni akò a. Lè, il y a 2 jours, Lèzetazini e a la Mezon Blanch, yo pa menm bay yon kopi non, yo li l. Se kòmsi yo pa reyèlman vle moun konnen definitivman ki sa k te nan bagay la. Men, lè yo fè sa, ou konnen, bon, si bagay la anrejistre, ni mwen ni ou, nou ka chita epi nou ekri ki sa moun nan te di a. Donk, gen yon pakèt moun Ozetazini ki pa fòseman anti-Trump, ki son dè repibliken pro-Trump, menm nan la mouvans MAGA. E le gouvèneman izrayelyen, moun yo pa konprann kouman prezidan Trump fè siyen yon bagay konsa. Paske bagay la nètman favorab a Iran e defavorab o zenterè estratejik dè zalye ameriken e izrayelyen. Donk, se sa k fè prezidan Trump avèk vis prezidan Vance an patikilye, yo kritike Izrayèl pou yo di, oke, e vis prezidan di, èske Izrayèl konprann ke l gon sèl alye nan mond lan, ki se Lèzetazini? 80 pousan zam avèk minisyon yo itilize pandan lagè a, se Lèzetazini k ban nou l. Jodi a, Lèzetazini jwenn yon akò pou n ap kritike l. Prezidan Trump se meyè prezidan ki janm bay Izrayèl otan davantaj, vis prezidan an di. Nou twouve Izrayèl engra pou jodi a Izrayèl ap, wi, ap kritike yon akò ke prezidan Trump jwenn. Donk, nou dwe konprann ke gen de moun ki pa fòseman anti-Trump, ki pa fòseman toutafè nasyonalis, men ki ap gade, oke, e, bon, ekoute, ansyen diplomat ameriken ke m ye a, ou konprann, m ap gade bagay la, Si m te diplomat jodi a nan Depatman Deta, m t ap di, kèt mesye, men misye vann peyi a. Misye vann ou enterè estratejik peyi a. Paske, gade, ou kòmanse yon gè, ou te gen dè objektif estratejik. Ou pa reyisi youn nan yo. Pa youn. Rejim nan, ou di ou te vle jete rejim nan, rejim nan la. Bon, l la pi rèd. Ou dekapite l, li la pi rèd. Men ou menm ou admèt sa. Toutafè. Donk, jodi a. Men yo di yo mete yon otorite ki pou kolekte lajan, jan ou wè gang yo ap kolekte lajan sou tout wout la a, anpi ou wè mesye a avèk sak, mesye a gen sak lajan l, l ap bagay, donk Iran deside l ap fè sa tou. Donk, il n'est que d'attendre kisa k pral pase nan 60 jou yo. Pa gen moun sou latè ki ki gen, m pa konnen, tout fakilte l ki panse ke nan 60 jou moun yo ap jwenn yon akò. Paske tout bagay yo reyini pou pa gen yon akò, l ap pran plis tan e ap gen dèzakwochaj paske Hizballah avèk Izrayèl ap kontinye youn atake lòt. Men, 2 pati yo genyen tou nesesite pou yo kalme yo. Lè gen yon bagay konsa ki rive, pou yo jere l, pou yo wè nan ki fason yo ka avanse. Donk, Iran demontre, dènye bagay, Iran demontre, e Ikrèn ap demontre l tou, ke jodi a nan mond sa la a, menm lè ou wè yon peyi kankou Ayiti, nan sa w wè Ayiti ye la jodi a, oke, mond lan pa nan yon sitiyasyon kote te gen bagay klasik, yon nèg annik pi fò, ou fè sa w vle. Jodi a gen de mwayen ke yon ti peyi kankou Ikrèn relatif a Larisi, yon ti peyi kankou Iran relatif Ozetazini, alye avèk Izrayèl, yo gen de zatou estratejik, de dwòn, de misil, e asimetrik ke yo ka itilize pou yo fè swadizan gran peyi ret nan wòl yo. E dènye bagay, dènye dènye bagay, gon pwofesè chinwa k ap ansenye New York, nan sa yo rele Seton Hall University. Misye rele Zheng Wang. Misye ekri yon liv ki rele Pa janm bliye imilyasyon nasyonal. Ok? Mémoire politique, Mémoire historique en politique et relations internationales chinoises. Yon fason de di frè m, m ap koute tout sa n ap di la de foutbòl la. Ayiti ap viv yon peryòd d'humiliation depi Bwaye deside peye ranson e de lendepandans lan le 17 avril 1825. Ayiti an pasan pa lafè Luders an 1891. Ayiti ap viv e ale e avèk vòlè kòfrefò e le 8 desanm 1914, ankò le 28 jiyè 1915, lokipasyon amerikèn, Ayiti ap viv imilyasyon. Imilyasyon pa pèmanant. Mentnan, sa k dwe genyen, sè ke yon peyi sipoze gen yon elit k ap mennen l. Ikrèn gen yon elit k ap mennen l. Iran gen yon elit k ap mennen l. Lachin gen yon elit k ap mennen l. Peyi sa yo deside yo p ap viktim. Yon jou, fòk nou menm Ayisyen nou deside nou sispann viktim. Fòk nou deside n ap mete lòd nan peyi a. Fòk nou deside n ap fè chanpyona nasyonal jan nou te konn fè l la. Fòk nou deside n ap fòme ti Ayisyen pou yo konn foutbòl, pou yo kapab antrenè kankou Antoine Tassy te fè l an 1974 a Minik. Pou nou pa bezwen al nan yon mine, yon minye k ap mine nou. Donk tout imilyasyon sa yo, sa w wè n ap viv la e Telfort, sa ki enpòtan nan emisyon n ap fè la, se leson elit nou ye yo dwe tire de imilyasyon nasyonal sa a, epi pou nou aplike leson yo, paske nou pa ka chita pwodui menm bagay yo, k ap bay menm rezilta yo, se dyabolik. Donk mwen menm mwen pran sa k ap fèt la, m pa renmen l ditou, m pa renmen inifòm blan nèt la, m pa renmen l. Mwen renmen ble e wouj, menm jan m te renmen nwa e wouj lè m te gen 12 an 1974. M pa renmen ekip la, paske m gade, m gade nèg yo, y ap jwe im nasyonal, gon pakèt nan nèg yo pa menm konn im nasyonal la. E antrenè a li menm, bon, s on fransè, misye, se fransè n te bat pou nou pran endepandans. Donk, bagay sa a mete an relyèf, gade, Alex Didier Fils-Aimé k ap gaspiye dè dizèn de milye de dola, ap pral gade match, pandan peyi a nan eta sa a la. Mon frè, tout bagay sa yo di nou, Nou dwe enspire nou de imilyasyon nasyonal sa yo, jan Iran ap jere lòbèy sa a, jan Ikrèn ap jere lòbèy la, jan Lachin ap jere imilyasyon yo pran nan men Ewopeyen. Frè m, bagay la pa osi sonm ke l parèt. Tout bagay sa yo ap di nou kijan pou nou degaje nou, pou nou repran kontwòl peyi a. Et voilà, c'est la fin de cette émission. Merci à vous toutes et à vous tous. N'oubliez pas, avant de partir, de vous abonner et d'activer la clochette de notification pour recevoir nos prochaines vidéos. À la prochaine!